kòman sa ye menm? Nou poze. Yo, gen kèk tan, gen kèk tan m pa janm wè w menm, kote w ye menm? Pa gen tan, ou konnen m ap fè yon ti travay, pa gen tan. Bon, avè m, tcheko la ka w ba w, w ap boule kòb ou. Ok, bon, pa gen kòb, wè sa. Yo, an palan menm, yo, bon nèg la menm. Se pa fwa, m dwe misye depi, bon, mwen, nou nan 2022, depi 2021 m dwe misye. Yo, ou konnen si w dwe yon nèg. Yo, depi misye jwenn mwen menm, m deja konnen misye, papa pa touye m menm pase m dwe misye lontan menm. Se menm poko ta peye kounya. E m poko ap ba misye kòb la. E an sere m ye la, depi misye jwenn mwen m ka di w m mouri menm. Lavi a di. M ap konpoze la toujou. Enben yo, fò ta sere wi nèg. Sere, poukisa w wè sere la? Ah, ou konnen nèg sa yo nèg. On ti kòb m dwe nèg la, fò l tann m remèt li. Nèg sa yo pa jwe nèg. Kòman? Yo, mesye, nou pa konn nèg ki Mike la pou mwen? M pa konnen misye. Ou pa konnen misye? Premye jou nou tande w pa sa. Yo, misye nèg se mache poko wè m li pa vle remèt chak wè misye menm misye ap bay moun wi nèg. Fò fon jan menm pou jere m bezwen misye anba. E sa w ap fè misye? Bon, se misye m ap tchwe misye oh. Mouri misye mouri. Non, nou pa konn. Se kay tèt dwat wi baz. Nou pa konn nèg la rele Mike la, m pa konnen. Pa gen pwoblèm. Misye ka rete pi. Pa gen pwoblèm. Gade pi ba. Si w wè si w ta wè misye, fè m siy. Gade la lòt bò nou menm ba. Gade pi. Gade pi ba ya. Pou yo rele Mike la wi nèg. Wi men ou wè se sa m ap di w la misye gentan voye m touye m. Yo Mike sa k gen la menn? Yo, fanm nan tèlman renmen nonm Mike la la. Fè m se Mike misye ye. Ah monchè Mike monchè, ah sa w fè la. Yo Mike Mike la. E pa ou yo Mike la?